panse kay sa e pou li ye vre. Poutan li pa janm ka nan yon kay konsa ditou, ditou non apa. Lè sou ta, m ta achte yon kay mete w nan erè w ta ye mach. Bye. Mache vit non. Monchè, ann fè yon ti pale la pase avan nou vire dèyè a, ann fè yon ti pale. Ou wè sèl solisyon m ka fè pou ou avèk grenn sa la, gon jèn ti bòkò. Jèn ti bòkò sa, mwen menm, ou wè, si n ap fè mwayen pou m wè l. Men pandan se tan m pral ansanm avè w la, mwen fè mwayen pou m wè jèn ti bòkò a, pou m wè si l ka fè yon bagay. Ebyen, sa w pral ak li? Wi, m pral tcheke l. M ap mande w enfòmasyon sou li. Sa vle di nenpòt moun m ap mande enfòmasyon sou li, paske m pa konn kote l rete dirèk. Ou konprann sa m di w la? Li ta pase bay la ban pwoblèm. Paske jan m wè grenn sa ye la, li prèske tiye w la. Anpil. Antouka, ban m wè si m a sove w pou jounen an la. Si jounen an pase m pa sove w, dja w ale, jan m wè sa gwo la. Monchè, bagay la fè m mal, m ap manyen menm. Ok, ann ale, m al tcheke jèn ti bòkò, m al tcheke, pa gen pwoblèm. Ann ale. Mesye dam mwen yo, kòman nou ye? Se konsa l ye kounye a la. Sa k gen la ba? Monchè, nou anfòm. Sa misye gen la? Nou anfòm. Alò, eskize m wi, paske pou m pa di m te vin deranje nou. Mwen pale, pase. Monchè, misye gon pwoblèm k ap ravaje l. M pa konnen, li ka pale pwoblèm li. Men, pwoblèm ki genyen an, se yon solisyon m bezwen pou li. Gon jèn ti bòkò. M pa konn ki kote l rete dirèk. Gon jèn ti bòkò m bezwen, jan w wè m sou la. Ou wè jèn ti bòkò sa? Fò m ta jwenn li. Se li menm sèlman ki ka ede m ansanm avèk misye. Misye gen yon gwo grenn yo bay la, m pa konnen, bagay sa pou kraze misye anpil wi papa. Jèn ti bòkò, jèn ti bòkò. Ah, jèn ti bòkò sa, cheri, ou pa sonje, jèn ti bòkò a, ti patnè t ap mande ansanm avè la, lè nou te kanpe yon kote nou t ap pale a. Wi, m sonje yo de te t ap pase avè. Men misye fè yon aksidan, li bèbè, m pa kwè bon si pa mouri pou choute nan men li wi. Sa w di m la? Wi, paske mwen t ap mache yon fòm mache konsa, yon linèt nwa sou ti mesye ansanm avè l. Ba misye mache, paske menm mache pa t ka mache dwat. E kounye a ti mesye a se papa l ap mande pou li, paske li di bèbè, li avèg, k ap mande pou li. Ebyen bon, se solisyon sa ke m te bezwen. M te bezwen adrès kay li. Ou pa, alò m pa konnen, ou pa konn kay li, m p ap ka jwenn li. M p ap ka fè w jwenn li paske m pa konn. E bagay la ap ravaje misye, bagay la ap kraze l. M pa konn kote misye rete, m pa konn adrès kay misye. Si m te konn adrès kay misye. Men bon se yon bagay sa pa sere, men bon se yon. Men nan rèv li ye, m pa m pa yon solisyon sa fè pou li, sèlman solisyon sa ke m te ka fè pou li. Men ki pwoblèm li gen nan grenn nan menm? Bon, m pa ka di w. Sèlman bon fwa m ka di w. Se tou senpleman, genlè misye ta sanble bay moun twòp manti. Paske se yon nèg ki kanpe nan bay moun manti. Men la, e pa de li m ap pale. Gen pafwa se fanm yo bay manti, apre sa fanm yo fè yo sa. Non, m pa ba fanm manti, lè fini m pa kwè fanm ka fè m sa. Men fanm E kòman w fè gen bagay sa, ou pa frape, ou pa anyen, kòman w fè gen? Si w ap ba fanm manti, di w ap montre kay, w ap di men kay ou gen, w ap ba yo di ou dyaspora. M pa kwè misye t ap fè yon bagay, li bay manti vre, misye bay manti anpil, men m pa kwè li ta bay manti bagay sa yo. E misye gen bagay devan l la. Nan lari konsa epi nan fanm yo. Ok, antouka de tout fason, de tout fason, m pa konnen e m ap fè rechèch toujou. Si toutfwa m pa ka jwenn jèn ti bòkò, m ap mennen misye lopital. Men pito fè sa. Pito mennen lopital. Kounye a kèk fanm fè sa. E antouka, e mesye dam mwen yo, mèsi, mèsi pou kouraj nou, paske m te deranje nou nan sa nou t ap di an, m pa konn sa n t ap di. Antouka, m pa rete m ale, m pral mande yon lòt enfòmasyon dèyè a ankò, epi si m pa jwenn moun, dja. W avè l lopital la, mesye? M pa konn sa, m lopital p ap ka fè anyen pou li. Wa eseye ale avè l, pran chans ou. Non, ka ale avè l, y ap fè operasyon pou li. Lopital pa ka fè anyen, non, non. Ebyen, antouka, m pral avè l. Antouka, ebyen, pa gen pwoblèm. Mèsi pou atansyon. Pa gen pwoblèm. Ala, mesye. Non, men, non. Ou pa ale, pa gen. Se yon zanmi m gen kounye a misye ta E kay gen mari misye t ap diaspora ye lè montre l bèl kay, machin. Depi lè l ap pale de afè grenn nan m deja wè se li menm ki t ap ba zanmi m nan pawòl. Dakò, dakò. Se sa ki fè gen gwo grenn nan. Non, li t ap bay manti, sa e nan manti jwenn li byen pran. Non. Se nan manti li jwenn gwo grenn. Sa pa anyen. Sa pa anyen, p ap fè yon lòt fi sa ankò. Non, gen de lè se blofè yo ye deyò a. Wi, se sa k pou rive w lè yo konsa. Pou yo aprann respekte fi. Dakò, dakò. M byen dakò cheri, pa gen pwoblèm. M ap rele w lè m achte machin nan pou ou ak kay la. M ap rele w pou mwen cheri. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Se zanmi Nadine Samantha ye. Si w wè se yon nèg sa, e mwen lè Nadine dekouvri m, li pa wè se Samantha pou Samantha nan men èvè m sa li ba, se manti m ap bay. Fè l dekouvri m ke se pa bay verite m ap di. E tout manti pa fou. Mwen te kwè l ap dekouvri m kanmenm yon jou. Men m ap toujou di li pa dekouvri m kanmenm. Sa pa konnen, sa e sòl m ale. Mesye, bon, yo di tou manti pa fon. Ou kwè l kenbe m yon jou, mesye? M krent sa wi. Wi m krent sa. Si l kenbe m, li kenbe m. M deja fin bon nan li, sa m bezwen ankò? Si l kenbe m, li kenbe m. Fò w ba l manti, e nan manti pou pase. Waw! Bagay yo pa bon nan men mesye. Dat m kanpe la m fin pa jwenn nan kòd pawòl li. Ban m vire m wè kote m ta jwenn yon ti bras. Si m kanpe devan kay moun yo ba yo te ka di. Yo, depi kilè nou renmen? Monchè, anpil tan, papa. M sezi wi, men. Yo, mwen flenk. Ah, monchè, anbrase m ankò, monchè. Sa k gen menm? Kèt mesye, nou anfòm. Ann ale la pou nou pale, men. Ann ale, monchè, ann ale. Gen lontan nou pa wè, papa. Yo, di m nou sa k pase nou, papa. Non, kòman y ap fanmi yo? Ah, monchè, m ap kraze brize, ou konnen. E sa k gen? Yo! Pou m byen di w, konnen patnè mwen menm ke nou gen lontan nou pa wè. Men m ap di w byen, zanmi rete zanmi. Fòk gen kèk sekrè fò m ta ba ou. Ou sonje epòk ou te wè m fwa dènye nan lin gran nèg yo dèyè? Ya, ya, ya. Ou sonje kote? Lè m ak ou nou t ap pale. Yeah. Ya, nou t ap bay blag. Ou wè ti fanm ki pa pale fò, ou wè ti fanm m te sou li a. Sa ou t ap, ou, ki t ap pase, ou te di konsa. Ya. Ah, monchè, m sonje, man. Monchè, m bay manzè yon manti. M ta vle dyaspora m ye. M pa dyaspora non, papa. M jis te bezwen bon sou fi a. Kounye a m bon sou li. Ou bon sou li. Alò, jou la, bon, apèn menm sot rankontre manzè la. E vre? M ap ba w manti. Kòman ti dam nan rele menm? Zanmi w m ye, ou ka pale. Non, m ka rankontre w, wi. Manzè rele Tanisha. Tanisha? Wi. Ok, man. M sot rankontre l la, m sot di, m sot nan yon kay, m sot rele l la, jis pou m ka rankontre l, m ka bon sou li. Paske m gen bon moman de 15 jou m pa rankontre manzè, m bezwen mache sou li, ou pa konprann non. Fo dyaspora! Anpil zen, anpil zen. Kounye a la, epi m rele manzè, vin kote m vre, m di yon kay m fè ak achte la. Yo ka vin, m ka montre kay la, m ka bay kle kay yo bay sa yo. Li konn se vre. A di, manzè pran nan fo dyaspora. Ah, li pran nan fo dyaspora, wi, sa li te ankò. Wi, manti n ap bay sa pou nou fè. Ou pa konsa l ye wi, man. Se sa. Epi men, pase m ap pase wi, man, m trè prese wi, man. Monchè, gen lè Bondye voye nou. Yo, sonje ou di Tanisha rele. Tanisha rele. Pa ban m fo non, non, man. Ah, monchè, Tanisha rele, monchè. Ebyen, pa gen pwoblèm, la se mwen, man. M ale wi, man. Ale, man. Sa m blo may, pigo pa moun manti, man. Pigo pa fè m manti, man. Ah, monchè. Fò, fè mwen yo ave yo, man. Non, monchè, m pa fè sa. Devan fanm sa, bos. M pa zanmi w, m pa t konn alèz, m ap, si w pran m, si w al bay manzè manti, m ap kraze brize, m ap Non, monchè, pa gen bagay konsa, monchè. Ou konnen rasta nou ye, man.